Sa k ap fèt? M anfòm, e nou menm? Avèk kiyès Deba Daken ye la? Ketura. Ketura. E Ketura, ou konn bagay yo deja. N ap pase byen rapid. Nou gade, nou wè drip ou, ou move anpil. Fanm ki kote w ye? Fanm Deba. Ou se fanm Deba. W ap fè koze wi jan m wè a. Ok, ann pase. Nou wè ke ou gen yon trè bèl sandal nan pye w. Yon sandal Nike. Konbyen w lage nan sandal sa? 250 dola. Ki dola? Ameriken? Ayisyen. 250 dola ayisyen. Ann vanse. Konbyen kòb ou peye pou fè zong ou? Donk, zong mwen se gratis paske se mwen ki fè l. Ah ok, se ou ki fè zong ou? Anben bay wè l non menn, bay wè l non. Bay wè l non. Gen bagay wi. Pran pye a pou li tou. Bon bagay, bon bagay. Bagay move menn. Fanm Deba k ap fè koze. Ann vanse. Nou gade nou wè ou gen yon bèl pantalon sou ou. E konbyen w lage nan pantalon sa? Bon, pantalon an 36 dola. 36 dola ameriken. Bon bagay. Sa move, m renmen l wi. Ann vanse. Nou wè w gen yon trè bèl mayo nwa sou ou. Konbyen ou lage nan mayo sa? Mayo a vann 15 dola. 15 dola ameriken. Bon bagay. Koze sou koze. Ann vanse. E konbyen w lage nan bèl ti valiz sa menm? Ki mak ti valiz sa avan tou? Valiz lan, li pa chè paske se èv mwen. Sa vle di se ou ki fè valiz sa tou? Wi. Oh! Bagay serye wi menn. Se ou ki fè valiz sa? Wi. Ok. Ok. Men si w t ap evalye, si w ta di w ap vann valiz sa, konbyen kòb ou t ap vann li? 2000 goud. 2000 goud. Mete 2000 goud pou li. Bon bagay. Konbyen w lage nan cheve a menn? M wè cheve a trè bèl wi. Felisitasyon. Bon, cheve a espesyalman, li koute m 900 dola e m peye gratis. Non, ayisyen. Ah ok, 900 dola ayisyen. Ou peye penyen? Non, m pa peye paske se mwen ki penyen pou kont mwen. Se ou k penyen pou kont ou. Men ou achte cheve a 900 dola ayisyen. Sa vle di ou penyen tèt ou pou kont ou? Wi. Bon bagay, ann vanse. Kòman ou lage nan linèt sa k nan tèt ou a? Linèt la vann 250 dola ayisyen. 250 dola ayisyen. Ki mak linèt sa? M pa vrèman konn mak li paske m pa fokis, m sèlman renmen l epi m achte l. Ann vanse. Kisa sa ye? Sa k nan men w la a? Sa se yon sòt de chicha. Chicha. Kòman ou lage nan chicha? Depi lanmò, depi lanmò l pase. Chicha vann 44 dola. Rale yon ti bagay ankò. Bon bagay. Konbyen l vann? 44 dola. Ameriken. Wi. Bon bagay. Ou pa gen telefòn sou ou? Wi, m gen telefòn. Konbyen w lage nan telefòn nan? M pa vrèman konn pri telefòn nan paske se pa mwen ki t al achte. Se yon kado. Balanse pou li, Live Love. Ok, balanse pou li. Pou fè mwayèn ou, jodi a, nan challenge lan, fò pase pou pi piti a 10 000 goud. L ap moute, jodi a 10 000 goud. La w abiye pou 2879 dola. Ou merite yon ti bravo wi. Ou trè senp, ou trè senp, trè nice. So, felisitasyon. Mèsi. Ok, nou gen yon dènye kesyon pou ou. Ok, kòm dabitid, lè m ap pase nan kesyon sa yo, m konn bay kado. Kidonk, m konn pase yon kondisyon ansanm avèk moun nan, m di moun nan, men sa m ap di w, epi m ap ba w tèl bagay. Jodi a la, nou p ap bay kado. Ok? Ou dakò? Wi, m dakò. Ann vanse. Èske m ka manyen anba w? Wi, ou kapab. Bon bagay. Manyen pye w. Bon bagay. Poukisa k fè ou aksepte, ou di m ka manyen anba w, pandansetan ou pa konn de kisa egzak m ap pale? Donk, m aksepte paske m pa panse avèk okenn anyen ki kontrè. Bon bagay. Fanm deba e fanm eklere. Ou pase tès black la, mwen m pral eseye pase pou m wè si w ap pase tès mwen an. Ok. M ta renmen konnen èske w vyèj? Non, m pa vyèj. De kisa w vle pale? Non, li di l pa vyèj. De kisa ou vle pale ou menm? Fò m konnen de kisa ou vle pale. Non, se ou k poze m yon kesyon. Se ou m ta mande de ki vyèj ou vle pale. Ou menm ki reponn mwen, men si w pa konprann sa m di w la, ou pa ka reponn mwen. Non, li konprann kanmenm, paske l reponn. Non, m atann avèk yon sèl sans, se sa k fè m reponn. E sa k pou ale. Pa egzanp, ou konnen siy zodyak yo, gen vyèj, gen belye, gen kaprikòn, gen eskòpyon, tou sa. Èske w vyèj? Oh non. Ok, ki siy zodyak ou? M pa raple m non, paske m fèt mwad me. Ok, mwad me ou fèt. Mwad me pou rive mwad jen, e pa vre? Wi. Ou se jemo. Wi. Wi. Ok, ou se Jemo. Felisitasyon, bon bagay cheri. E, but, nan challenge lan, ou rive sou mwen. Koz ou pa gen lespri koridò. Ou wè nou pa t ap bay kado? Paske ou pase tès, dènye tès lan, ou ganye 500 goud nan challenge lan. Ok? So, se konsa l ye. Depi w wè moun nan pa genyen lespri koridò, li pase, Ketura fè 500 goud nan challenge lan. Nan challenge Le Badaken. Ou wè sèl 500 goud la m te genyen. Ou konprann? M ba li l. Bon bagay. Sa se pou ou. So, mèsi paske w te aksepte patisipe nan challenge lan. Se te yon plezi. Fanm Deba k ap fè koze. Bon bagay.